i pa tande. Y ap grate w toujou? Wi, papi, pa te grate. Pa yon sa ki fè se pandan mwen ta ko m ap fè remèd pou ou. Se pou pa atake maladi anndan, wi. Se la m ap trete w. Se senti w la, wi. Kounye kò a granmoun nan, granmoun nan pa bon. L ap fè boul, wi, papi. L ap fè boul? Wi. L ap pral fonn pitan wen, ou pa bezwen okipe w. Se mwen m di w ki pè Zaza a. Ou pa konnen si se mwen ki pa, vire pye w, vire pye w. O nou papa Bondye, se premye plas la se pou ou l ye. Se dezyèm nan se pou lè se lèzanj mèt ginen yo. M rele nou pou ti pitan mwen an la ki zanbe yo poud la, se pou di yon mo pou mwen wi. M a pral mete men sou li pou nou fè l geri rapid. Rale, rale sa la. Sa la. Fò m konnen, m pa ka rele dyab la pou m fè yon travay. Ay, m pran nan yon foumi la wi. M rele dyab la pou m fè yon travay, pou dyab la pa fè travay la, pou se mwen menm ki pral nan devan pòt kay moun pou m ap mete poud. Fò m pral nan ba dyab, pou m rele dyab la pou m konn sa k pase. O, o, ki radòt sa, hein? Jaden sa gen foumi. Avan m rive la, fò m tonbe ginen yo. Ay. Pou m konn sa k pase. Wi, papi, wi, fè m mal, wi. Li fè w mal? Wi. Se la pou lè m ap pale w la pou tande, wi. M peze l fò papi, gentan anpil. La pita wen, se sa m di w la la. Se. La pase nan tout ap la tap yo la. La pa tay gwo tou, wi. Men pran kè a pitan wen, se pou pran kè a ou renmen mase twòp. Si w te sita la lakay la ya, ou pa t ap jwenn zen sa pou te zanbe non. M konnen yo nan mouda w wi. Ban m, ban m, ban m. M pa ka rele yon dyab pou m fè yon travay, epi dat sa, poko anyen. Pè Zaza ap flannen nan figi moun toujou. Anben, m pa gen dyab vre. Se pou m konnen si m pa gen dyab vre. Hum! M ap konnen, m ap konnen. Hum! M pa konn limen balèn mwen pou granmesi non mwen menm. M p ap limen bouji m yo pou granmesi non. Depi dat sa, kote sa pou dyab la pa ka fè mwen la? Dat m ap sèvi l. Se pa papa k ap manyen w la non. Ban m lèt la. Yo manyen w fò wi, sa se yon gwo poudou zanbe ya wi. Sa wè m, sa se wè m jodi, demen m pa wè w wi. Enben y ap pran w. Si m pa te la ou t ap gentan konnen. Sa w ap bon yon kou ladan se pran don pi dekrase. L ap bay yon dyare wi. Lè pi dekrase ou tande. Li pa renmen papi, mwen pa renmen remèd anmè non. Enben ou pito mouri a. Se pou bwè wi. Bwè, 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 bwè. Pa gade anndan. Lanmè pa. Lanmè wi. Ou gade wè si w ap fon ti kanpe. Ou lè w te vini la ou pa te ka mache byen. Gade wè si w ap fon ti kanpe. Ou ka rantre anndan ou sèl ou. Rantre ou mèt al kouche. Se deyò a la m revoke maladi a. Ale! Ou mèt ale, ou mèt ale. M anndan wi. Enhen. Y ap tou gaya wi. Sa se pa lòt moun ki pou tann poud sa la. Poud sa w ap tann la se tout rèv sa yo wè m ap fè la se sa ki ta pral rive wi. M pap pale non men m konnen ki moun pase m konnen ak ki towo m ap k ap eseye konye ansanm avè m. Mwen m gen pou m fè wè kiyès ki fè sa la. Men mèsi Bondye pou tan mwen an vin jwenn mwen se yon kou li lè li pa mouri e m konnen li pa ka gen anyen. Se pou ta fè zazè li ye. Li ki ta fè zazè li fè li fè zazè a nèt se mwen menm fè zazè. On dyab, kote de ti bagay m mande l la, pito m te fè afè m pou kò m, oh oh. Epi l gentan vin mande m bèf, li poko fè anyen depi dat sa. Jete tafya m. Pou m konnen mwen menm. Si dyab la pi renmen pè tata ke mwen. Humm. Gason mwen! Papa! Kòman w ye gason mwen? Papa, bagay yo pa bon pou mwen non. Bon jan bagay yo kòmanse ye pou w la, pou w di bagay yo pa bon pou ou gason. Bon, men m poko wè anyen papa, depi avan yè m rele w pou w fè yon travay pou mwen, pè Zaza ak tout pitit li ap flannen nan figi moun nan bouk la, nan tout katye a. Tanm Jezi, piga m vin pèdi pye m la non Seyè. M pran ti kouche la. Tanm Jezi, pye a gentan anfle moute men wotè wi Seyè. Hey mezanmi papa m sanble yon bon malfektè sa papa m fè nan pye m la m pran nan poud paske pou papa m pito priye pito papa m fè yon pakèt bagay mouchwa lap fè yon pakèt bagay mezanmi ah mesye papa m genlè yon malfektè l ye wi humm. Koulye a gason, ou ta leve afè pa w. Oh, sa k di w bagay konsa papa? Anmwe ou pa panse m avè w. Bon, m wè w lage m paske m te voye w al fè yon travay mwen, m te mande w yon sèvis, ou te mande m bèf. Genlè paske m te di m p ap bay bèf la, m wè ou lage mwen. Travay la pa fèt. Gason mwen. Gade sa w wè w t al tann nan. Kòm ou di m pa fè anyen, men yo bite tande. Yo frape kanmenm, papa. Oy, mezanmi, pye a fè m mal, Jezi. Oy. Jezi, papa, piga m pèdi pye a non, lesyèl. Fò m rele ti patnè a, wi. Fò m rele l pou l te ka vin wè m. Bon, m pa konn ki reyaksyon l pral fè non, pou l te ka antre la, paske m konnen vye granmoun sa deja ap bay pwoblèm deja. Bon, fò m rele misye kanmenm. Se fò m rantre anndan pou m al wè kouman pita ye, paske m konnen fò l ta la kanmenm. Ban m al wè kouman li ye anndan. Se tou sa menm ap ban mwen pwoblèm. Jessica? Wi, papi. Se kouman w santi kò w pitan wen? Pye a toujou ap fè m mal, ou pa. Ou pa bezwen pè. M mal anfle kounye a la. Ou mèt pran pasyans ou konnen maladi a rantre sou ou fasil. Men lè ap li soti a se pa menm jou a l ap soti non. Ou tande? Ou mèt pran pasyans pitan, kouse, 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 ou mèt kouse, kouse w la. An fwa papa li fè m mal wi. Ey, m ap di w yon bagay byen, ou konnen ki moun ki tenn poud sa pou nou? Non, m pa konnen. Sa se ou konnen yon malfektè m te di w la ki te sonde w an, ki se yon ougan 100 piti a? Se li wi, se li ki tenn pyès la wi. Kòman w fè konnen papa? Se granmoun m ye pitan, se timoun yo, se mwen ki fò wi. Ranje pye w m fè ti chita pou m esplike w. Se ou se timoun ou ye. 100 pil bagay se mwen ki pou pale w pitan ou tande byen. Men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou p ap genyen. Men m p ap pèdi pye? Pye a? Ou pa ka pèdi pye a pitan se mwen ki rele pè Jaja wi. Ou pa pèdi pye a. Pa lè ki moun si pou pèdi, pa lè ki moun ki pou pèdi. Se ougan 100 pitye ki pou pèdi. Men mwen menm m p ap pèdi ki nan wen an non mwen menm. Ou tande pitan mwen? Mèsi. An ougan k mete poud la pou mwen. Se li menm. Epi papa, e pa pou mwen l mete l non, l genlè mete l pou mwen m pran ladan. Se sa menm, se pou mwen li dwe mete l kounye a, li dwe wè se yon towo m ye. Li rantre sou ou. Men se sa yon malfektè l ye? Se gwo mani, ou wè lè m kouche m ap fè rèv, se gwo manifestasyon l ap fè, ap rele wi. Bon, mwen m chita deyò a ou mèt fon ti kouse kouse w la. Papa fè m mal pa manyen m konsa. Ou pa bezwen bat. E men fò w pran kè a. Lè m pale w se granmoun ou ye. Se pou pran kè si ye m ap manyen an, se pa sèlman gade fò. Bite tande. Yo frape kanmenm papa. Si w pa t rele m lè w ta prale a, anyen pa t ap fèt. Men m pa pran okenn nouvèl de bèl fanm nan, si l kouche sa k pase? Gade gason, li frape jiskozo. Ok papa. Yo, yo, ya, gade, gason mwen. Li tonbe. Y ap trete li. Poud la te bon papa. Li travèse l. Gade gason frape jiskozo l bite. Ok papa. Men, l ap tonbe kanmenm gason. Paske jan w sèvi avè m nan, m sèvi m twòp bwòdè. E sa m ta di tou papa, dat m ap sèvi w. Sèvi m twòp pwòp. Ou ta mande m yon sèvis m pa ka fè sa pou ou. Men gason gade. Gason sa a pa po gason tande. Hum. Sak pase papa, gen kontrayete? Pitit la frape, li gentan kouri tete l tande. Li gentan wè sa. Ou konnen pita m ap soti tande. Jodi a si m ap soti fòk m rankontre ansanm ak ougan 100 pitye ou tande. Jan w ap soti? Wi m ap wè pou mwen kote ye a fò m ake pou nou ka rankontre pou m fè konnen kiyès ki ye. Se karese m ap wè karese wi pou m ka m ap tiye wi. Se karese m ap karese pou m ka pran l ou tande. Ebyen ok papa. M ap vini tande pitan mwen. Depi w santi pye a. Fè pridan nan wout la ou pa. Wi pitan ou konnen Bondye konnen. Depi w fini kouse depi pye a fè w mal kouse pran kè a ou tande. Dakò papa. Enhen. Wi. Se sou sa menm pwoblèm l ap ban w. Mèsi Bondye. Li sòti kounya. M jwenn yon kote m pral m ap rele ti nèg la pou m gade m wè si l ap ka vini. Koupe li pa bon. Wè sa se fèy vivin nan sa wi, sa se fèy vivin. Se li m bezwen. Se li m bezwen. Li pitan wè li pa konnen sa l ye. Wi se li wi. Se sa m bezwen pou m dirije l byen pou m fè renmèd pye a. Sa li p ap kite vye bagay nan pye a menm non. Mezanmi, zanmi m nan pa janm al lakay mwen, nou toujou gen randevou ansanm avè l, se nan lari nou rankontre. Ban m ale pou m wè si m wè l, paske m vle pale avè l. Se la l toujou konn ye. M ap kanpe tann li la. dat m kanpe la m pa janm wè l. Li dwe p ap vini, bon m ap fè yon ti kanpe toujou, si l pa vini m ap oblije ale wi. Paske se la nou toujou rankontre. Bon, kounye a m pale pou kont mwen wi. Kòman w ye cheri? Sa k ap fèt? Ah, mwen anfòm wi, ou konnen. Nou anfòm, nou poze. Anfòm menm, trankil. M te byen anvi wè w wi. Ni mwen menm tou wi. E vre? Ou gen bagay w ap di m? Oh. Ebyen di m non pitit, menm mwen m gen bagay pou m di w tou. Bagay serye. E vre? Ou pa sonje patnè m t ap pale w de li? Wi, ti patnè w t ap pale m de li an. Wi. Wi, sa k pase avè l? Kounya m sezi, misye vin bon zanmi m kounya wi. E vre? Wi. Men si li bon zanmi, piga w blo l non, ou konnen. Konnen, m deja eksplike w m sòti nan bagay la, m p ap rantre ladan l ankò. Ou sonje, m te jwenn yon ti travay pou ou wi. Ou konnen? Bagay serye? Wi. Ou konn travay nan konstriksyon? Wi, a monchè. Wi, m konn fè tout bagay sa yo nèt. Wi, paske ou te di m ou konn fè tout travay, gon zanmi m ki gwo bòs, li bezwen moun pou ki ede l, li bezwen adjudante, epi m te panse ansanm avè w, m di m ap di w sa, m pa konnen si w ap disponib pou travay ansanm avèk zanmi m. Ou konnen, depi m te gentan di w tout bagay. Se sa m te bezwen. Ebyen ok, m ap rele l, m ap di l m jwenn yon moun pou li. Se. Ebyen avanse non, avanse la non. Wi se jan m di w la, m ap pale avèk zanmi m nan pou l kapab fè w travay, paske m konnen w chanje kounye a. Wi, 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 wi. Mwen menm a misye vin bon zanmi, bon l fè m konnen l ap mennen m kay papa l. Se vre? Pou m al rekonèt, fè konesans ak papa l, bagay sa yo. Mwen menm a misye nou bon zanmi. Se vre? Epi pa fè moun konfyans non, kòm ou konnen ki jan nèg ye, nèg la gen manch. M pa t ap kouri zanmi avè l konsa non, men ou pa konnen. Bon, ou konnen, kanmenm, kanmenm, m fè misye konfyans paske l di m li vle fè travay isit. Ebyen ok. M jis fè. Tante chans ou. Wè, wè, m fè sa kanmenm. Ebyen ok, dakò. Ebyen, mwen, m ap prale. Ou paske ou konnen se la nou toujou rankontre. Ebyen, mwen, se bò isit m ap ye. Se mwen ki pou chache gerizon pou pitan mwen. Se fin marye m pa. Se. Gade malfektè a. Mwen menm ou di malfektè a? Wi, gade granmoun. Sa w sot fè la? Sa m sot fè la? Sa se kinan mwen ye, sa se tèren mwen ye, wi, ale. Se kinan m ka fè chanm de ladan. E jaden w? E se kinan w ye. Ok. Gade, fwote dò yo atè pinga w janm di malfektè ankò, tande. Sa w ye, sa w ye, sa w ye? M pa anyen. Bon, pou m pa di w malfektè. Se mwen ki pè Zaza, tande, pa janm di m malfektè ankò. Si pou malfektè, se ou menm ki malfektè a. Kounya sa w sot, poud ou sot mete nan jaden moun yo la? Sa se jaden w ye, m pa ka mete poud ladan. Jaden w li ye? Se kinan w ye, wi. Kote w pase w jwenn jaden sa a? Kote m pase m twouve l? Enben sa di m timoun ki eta kò w. Ah, e ou menm k ap vòlò bagay moun nan katye a? Se wè m wè w. M wè kote w soti, m wè. Se wè m wè. Tout sa w fè m konnen tout tande. Sa, ou pa wè, a bay pou al fè malfektè. Ou pa wè? Se wè w konnen ou pa konnen kiyès ki pèdi. Fwote djòl ou atè, pinga w janm di talè, talè, nou menm, malpwòpte tankou nou, nou vin nan katye a la, nou vin fè malfektè, kounye a m kwaze avè w ap soti nan tè moun yo, ou pa wè? Se pou lajan m achte, sa se viv li ye. Se bezwen m bezwen m vin chache, men mwen m pa lè sa, se pè Jaja ki non, se granmoun li ye, tande. Ou gen moun malad, sa pou fè vin nan? Ou pa bezwen konnen si m gen moun malad. Yo pran moun lakay ou nan lougarou, pa wè? Enben ou pa bezwen konnen si m gen moun ki malad, tande. Mwen konn ap dirije. Se konnen ou pa konnen kiyès ki pè Jaja, tande. Granmoun, fè ou nonm w kole l sou mwen, e malfektè w ye. Se mwen ki pè Jaja a pitan, wi. Talè, talè, talè m ba fout yon kalòt la.